M salye nou e m voye yon gwo kout chapo pou nou. M panse, jan m te toujou konn fè l, m te toujou konn pran konsèy. E gen anpil moun ki rele m ki di m yo panse fòk mwen ta fè yon ti videyo. Videyo jodi an se pou m ka montre nou feblès mafya yo. Se pou m ka montre nou, menm lè y ap eseye monte yon fim, yo toujou gen yon dènye bagay pou yo fè pou kenbe yo. An nou gade aktè ki jwe fim nan. Fò aktè ki jwe fim nan, fò l senbolize yon bagay. Yonn nan premye bagay, an nou gade aktè ki t al fè entèvyou an. Nou pral entèvyouze prizonye yo, moun ke yo arete yo, e apre sa nou pral nan kay la pou nou fè peyi a wè ki. Kisa ki enpòtan nan tout sa m pral di la jodi a? Mesye yo desann lakay Plas Bwaye. Fò m di w s on kay ke m gen lontan. Aprè 2010, gen de moun m estime ki an difikilte. Pa egzanp, gen yon granmoun ki pa t gen kote. S on kay yo toujou ofri m kòb. E m pa imajine, m ka di nou yo ofri m kòb toutan pou li. Ni moun ki vle lwe l pa mwa, paske pozisyon kote li an, yo wè yo ka fè anpil bagay ladan. Men, e m panse, dèfwa fò fè kòb, men li enpòtan tou, kèk fwa pou kontinye fè sosyal, pou ede sa ki pi fèb yo. Mwen pran kay la, mwen mete yon granmoun ladan. Granmoun nan ap viv nan kay la. Fò m di w, tout lòt moun ou wè arete yo, se granmoun nan ki konnen yo. Ti dam nan, an pasan, mwen wè l. Mwen wè l, pa egzanp, m gen dwa fè yon pase, m fè yon koudèy pou m. Yo fè tantativ plizyè fwa pou yo mete moun yo deyò, men lè yo vin konn se pou mwen li ye, yo repliye. M pral montre nou feblès ki genyen nan videyo ke n ap gade kote y ap fè entèvyou avèk moun yo pou fòse yo di de bagay, paske yon moun pa gen dwa rantre nan lojik bay manti. Moun bagay 15 an prizon. Se ou menm ki konn sa w ap fè. Ben, mesye, m pa t vòlò, non. Sa yo t ap fè avè w? Ou lan kay kote ke tout bagay vòlè, yo vin arete w avèk yo. Ou fèk di m konsa ke gang Kato bay lòd. Ou fèk di konsa ke retire bagay yo, epi kounye a ou pè kontinye di sa w ap di a, bouch ou chape, w di sa. M pa t al nan magazen, m pa t al vòlò. Se pawòl sa a misye vle l depale a wi. Li di pandan l nan prizon an li tande efektivman gon moun ki rele m ki di gon bagay k ap pase nan kay mwen genyen Plas Bwaye a. M di waw! Premye sa m fè, m di a, etandone ke m konn di komisè a fè koudèy lòt bò a pou mwen, komisè a konn kay la, m kouri rele komisè a. M di komisè, m gen enpresyon gon bagay k ap pase anba, fon kout pye pou mwen. Si se moun ki nan dezòd, ki ta pran bagay mete nan kay la, sezi tout sa w jwenn. Efektivman, si m manti, m ta renmen komisè a pran radyo pou l demanti m. Kiyès moun ke Don Kato di kouri retire bagay yo anndan? Pase lè t ap retire bagay yo m pa t la. Men kiyès moun li te fè retire yo di talè a? Bouch ou chape l pale pou. Ou di Don Kato di ke retire bagay yo anndan. Kiyès moun li bay lòd pou retire bagay yo anndan? Ou menm oubyen mesye yo? Polisye yo. Se pa polis, polisye pa gen anyen pou l wè avèk bagay. Te gen polisye ladann tou? E pandan m nan prizon an kounye a m wè y ap, m wè yo pote bagay. Ok, m ap di w mèsi madam, kòm ou pa vle pale, babay. M ap di w mèsi. Ok? Bòn chans. Dam nan di l, lè l ap fòse l, dam nan di l pa konnen, petèt se avèk lapolis m te pale. Efektivman m te pale avèk komisè a. Lè m fin di komisè a sa, l di m li gentan rantre nan kay la deja, l arete tout moun deja. M di, hum! Pou jan m konn kominike avèk komisè a, li gen nimewo m. Pou di misye pa ta fè, ta rantre lakay li fè arestasyon, l fè tout bagay sa yo, li gen dwa pou l fè yo. Li gen tout dwa pou l fè yo. Men, m panse l te gen dwa ban m yon ti kout fil kòm otorite ak otorite pou l di, monchè, gon dezòd ki fèt lakay ou a. M konnen ou menm ou pa nan dezòd. Men kisa m fè, men kisa m fè. E mwen menm, li te mèt te frè m, li te mèt te nenpòt ki moun, m t ap toujou ka kite lapolis, lajistis fè travay yo. Pèp ayisyen, chapo ba. Nou fè m vin 10 000 fwa pi renmen nou paske nou gentan bay repons nan. Mwen li kòmantè nou yo. Mwen li tout kòmantè nou yo. Nou rapid e nou konprann rapid ke fim sa mal monte. Lè w ap fè yon sinema, ou gen aktè yo ki enpòtan, men tou ou genyen mizik y ap itilize nan sinema, nan fim nan ki koresponn avèk imaj, avèk sa yo vle vann nan. An nou gade byen sa m ap di nou an. M sot montre nou aktè a. Kounye a, ann al tande ki mizik yo mete anba fim nan. Tande mizik sa pou wè. Nou pral wè klè ki mizik yo gentan mete anba fim nan. M ap lage l pou nou. Sa, n ap vini. Wi, tout lajounen m chita m ap gade vwazen k ape pale nou mal. Sa pa janm anpeche n travay. Nou pa sispann fè bon bagay. Nou tande mizik ki anba fim nan, sa vle di se yon sinema ki te byen monte, men yo byen jwenn tou pèp ayisyen an gen tan ba yo repons. Wi m te toujou di moun yo pandan y ap gad foutbòl fò yo veye gaz la e jis kote m ap pale avè nou an, M ap di nou kontinye veye. Paske mesye sa yo, yo konprann kòmsi m te ka di yo ka kontinye pran lajan peyi a, regle afè pèsonèl yo, epi chak fwa yo bezwen kòb se malere malerèz yo pou yo takse. Se pwoblèm sa yo gen avè m. Yo panse lè m te rantre nan palman an, m ta pral nan vin nan, se senatè m ye, kòmsi pou pwotokòl bagay, gen yon jan pou m kan. Non, non, non. Depi nou sòti pou n vyole dwa popilasyon, m ap mete tout pwotokòl de kote epi mwen menm m ap pale avèk nou. M te di nou, lè nou fin mete m deyò nan komisyon an, lè m pa ka pale anndan komisyon an, m pral kòmanse pa fè ti videyo pou m voye bay pèp mwen. E m panse jodi an, se sa m fè la. Pèp la mande m pou m reponn. M pa vin nan joure a moun, paske pèp la gentan lave tout sa pou yo lave deja. Men m te vle fè ti travay sa avè nou pou m te di nou gade ki mizik yo itilize pou fim nan, gade ki aktè e gade aktè sa nan ki anbyans politik ke l ap evolye. M felisite moun nan seksyon kominal yo ki jodi a konprann lè lavil la cho. Li cho pou yo tou. M felisite moun ki konprann ke mafya yo toujou gon jan pou yo detwi pitit pèp la ki sòti nan zantray pèp la, ki toujou pote revandikasyon pèp la. Poze sele sou kay Kato. Gen de bagay, kounye a Kato pral kouri rele nou e pliske nou sezi, nou poze sele sou kay li, li pral vin di mesye an nou jwenn yon ti negosyasyon, m pap pale ankò e non, bon, bon, bon si nou vle nou mèt vin poze sele sou mwen menm. Sof ke nou pap ka poze sele sou lavi m. Paske dja pa janm bay mechan, dja pa janm bay mechan yo pouvwa sou pitit ki fidèl yo. M toujou di nou sa. M toujou di, e l pap janm fè m bese tèt devan modèl Babilòn ke nou ye jodi an. Paske nou pa sansib, nou pa renmen moun. Nou pral gade yon lòt bagay ankò. Ti granmoun nan di w depi venn konbyen tan l Petyonvil l ap goumen. Se yon ti bak chirèt li genyen vrèman. Lajounen, nou nan, nou nan lari ap pase mizè nou anba meri, anba solèy, ap vann ti grenn sirèt nou. Kote ke m bay de moun ki pa gen kote pou yo dòmi, dòmi. E sa fè m mal anpil lè m wè yo arete moun yo epi yo kontinye vyole dwa moun yo. Si w arete yon moun nan kad yon bagay ki pase ou di ke moun nan te enplike. Men kisa ki ba w dwa konnya pou ou fè patizan politik ou kòm komisè? Ou fè patizan w rantre vin filme moun yo ap ba yo presyon. Mwen m mande dwa imen kanpe. Paske moun sa yo, yo gen dwa tou. Menm lè moun nan te koupab, dwa l kòm moun pa dwe vyole. Lè m fin pale avèk komisè a, komisè a di m li gentan fè entèvansyon an. Rapidman, yo panse m vag, m pa vag vre. M al dèyè jij depè, yo ban m yon grefye ki desann al fè konsta. E konsta fin fèt, m pran kadna m met nan kay mwen. Pou nèg pa vin lage zam ak dwòg, pou yo pa di se nan kay la, se poutèt sa yo poze sele. Fò m di w yo poze sele sou li, men yo poko janm ka rantre ladan paske m te pi entelijan pase yo, m te pase a jij depè, m fè konsta, m fèmen kay la. Si w ap, si nou gade, n ap wè, tout lè y ap montre w foto kay la, m vle nou gade byen, n ap wè yon kadna ladan, yo pa ka rantre anndan. Paske m konnen nèg sa yo se mechan yo ye, yo te ka lage dwòg, yo te ka lage zam, epi pou yo di men sa yo. Chak sa yo montre ke moun yo vòlè, yo pa janm ka montre w li anndan kay la. Yo toujou montre w de bagay yo gen anndan komisarya. Sa vle di tout 64 moun sa yo nan arete a, se anndan kay la yo te ye? Ann arete 64 moun epi se 3 sèlman nou filme? Ooh! Epi ou panse pèp Bondye a pral fè nou konfyans? Pèp la ka pòv, men li entelijan. Mwen panse jodi a li enpòtan pou m di pèp ayisyen an, kenbe la. Kontinye mobilize, fè respekte dwa nou. Jodi a, ni moun k ap travay labank, ni moun k ap travay nan bank bòlèt, ni moun k ap travay kay moun, ni moun k ap travay sekirite yo, yo pa janm ajiste salè yo jan lalwa di. Chak fwa gon pwoblèm, ou wè prezidan pase moun yo dèyè, li pase gran toriyan yo dèyè, epi kounye a, li choute dèyè pèp la. Paske w te kòmanse dechouke pèp la, Pèleren 5, tèt ou cho. Kounye a w panse, kòmsi m te ka di w, pou w fèmen bouch tout moun, ou lage w nan anbyans monte gaz, di nou sa. Depi nan mizik, bouch mwen pa t konn fèmen. M vin senatè, m angaje m nan batay sosyal. Premye sa m fè, m vin prezide yon komisyon ki se komisyon afè sosyal. Nou touche dosye ONA nèg ap fè gagòt ladan. Kote nèg ap pran 700 milyon goud a 3, 4 pousan. Epi pèp la pa ka jwenn 50 mil goud. E sa k resi jwenn li an, y ap fè l peye 22, 23 pousan. Se sa yo nou pa vle tande. E mwen menm, mwen te toujou di nou depi m antre anndan sistèm nan, depi nou kite m konprann sistèm nan sèlman, depi nou kite m bare nou, pawòl la ap pale, m ap di l. Menm nèg ki te vin tire sou mwen yo, y ap chèche m. Yo di m nèg yo ap chèche m. M pa gen pwoblèm, kontinye chèche m. Mèsi bokou, pèp ayisyen, pou kouraj nou, pou sipò nou ban mwen. Dyaspora, felisitasyon. Se pandan bagay sa dyaspora ap rele m, ap ekri m pou y ap di m, men kiyès mesye sa k ap pale a? Men kiyès mesye sa k ap fè moun yo pale a? Dosye moun sa ap voye ban mwen la, monchè dyaspora yo, kouraj. Gen moun West Palm Beach ki di m, dezòmè mesye sa pa gen dwa met pye l la. Gen moun Miami ki di m depi yo kwaze avè l, y ap fè l peye sa l fè a. Men mwen menm m ap di nou, nou pa bezwen bat kò nou, nou pa bezwen al nan goumen avè yo. M ka jere sa yo. M ka jere ti mesye yo e ni nou pa nan vyolans. Nou pa nan vyolans paske depi nou antre nan vyolans n ap pèdi fòs nou. Paske Bondye ba nou pouvwa sou yo paske yo menm yo pa sou chemen ki dwat la. Se vye bagay nèt y ap fè. Mwen di nou mèsi ankò, anpil respè. Se nan men nou m grandi, se nan men pèp la m grandi. Yo wè kote m sòti a zewo pou m rive la jodi an. Kèlkeswa moun ki vle vann on lòt Don Kato, m pa konn kote l ap jwenn pa l la. Men pa pèp la. Se pèp la k konstwi l ou pa ka vin pale l de Kato. Mèsi bokou e m ap kontinye veye vòlè yo, m ap kontinye veye mafya yo, n ap kontinye batay pou ouvriye yo, n ap kontinye batay pou moun nan seksyon kominal yo, kazèk, azèk, moun yo pa janm vle mete nan bidjè yo. Pou bidjè a, m gon bagay m pral di nou. Pou bidjè sa w wè k pral, y ap ranje kò yo. M te gentan anonse l, yo kouri rale l anba, m pa konn sa yo pral fè avè l. Men m ap veye l pou nou. Paske ou sonje nan bidjè ki sot pase a, yo te di y ap bay kazèk yo 1 milyon goud, yo pa ba yo l. Yo te gen yon afè 10 milyon goud pou majistra, yo pa ba yo l. Yo te gen 35 milyon goud pou depatman yo, pou pwojè fèt de konsè avèk meri yo, yo pa fè l. Kot kòb sa yo? Sa vle di nou pral desann yon bidjè anba a, san nou pa bay rapò sa, gagòt sa yo nou sot fè a, epi moun pral vote l. Se lè sa w pral tande pale nan Pòtoprens. Nou poko rayi m, mesye. Mèsi bokou, pèp.